ton bâton, et ton bâton, voilà ce qui me consolait face à ceux qui Hello tout moun, kòman nou ye? Se zanmi paw Manou ankò ki retounen. Si w potko abòne avèk chanèl lan, mwen swete ke w fè sa kounya. Videyo mwen pote pou ou jodi an, se yon videyo kote mwen wè demwazèl sa nou wè sou ekran an ap fè yon, ap li Sòm 23 sou live. Ok, li te live, l ap li Sòm 23. Demwazèl sa, tout moun konnen l sou non Sweet Pussy, se li menm, li menm ki te fè sèks live. Pandan li t ap fè yon live, li te fè sèks avèk yon gason, yon gason sou bagay li. Gade pou wè jan l ap li yon sòm. Sa montre w ke sa l te fè an, sa l te fè live lan, se sa sèlman li ka fè. Men l ap eseye li la, franchman m pa ka konprann. Dat m ap eseye konprann bagay la, m pa ka konprann sa l ap di an, ni sa l ap fè an tou. Ann swiv ansanm avèk mwen, paske m vrèman pa ka konprann jèn fi yo kounya. Yo prefere douko, fè lòt tenten ke yo chèche bagay yo mete nan tèt nou. Nan tèt yo. Gade pou wè jan l ap li yon sòm 23, m pa ka konnen èske se sòm 23 oubyen èske ki sòm l ap li a, si gen lè sòm sa sanble se li ki envante l. Ann swiv ansanm avè m kòman l t ap li sòm sa. Et ton bâton, et ton bâton, voilà ce qui me consolait face à ceux qui à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile, ma coupe est bien remplie, que le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie et je vais habiter dans la maison.